tout done yo, se te lakay ou tire a ta pral fèt, paske lakay Francis se te baz djaz la, se te baz mizisyen. Di nou, kòman sa te pase? Kijan sa te pase, se ke nan tout gwoup, se lè madi nou toujou ap fè meeting, ou konprann? Lè sa poko gen, bon, lè tire a kòmanse, ta poko gen djaz, poko, poko gen djaz. Se ke mwen avèk Ali, nou pale chak jou. Lè Ali pral fè United la, lè Ali ap fè bagay yo, nou toujou ansanm. E vle di, misye vin kankou yon pitit, li vin pawòl yon jou, se tèt chaje. Si Ali soti la, epi m wè, m gade, epi Ali di, monchè, m ap retounen la aswè a la wi. Si m pa aswè a, paske nèg yo te mechan anpil. Dyanm nan kè sote, paske ou konnen, pou n ap sot kote l soti a, kote misye rete a, pou l ap vin lakay mwen. M tou ap panse, ke nèg yo, paske nèg yo plan yo se pou yo ta detwi misye. Ou konprann? Pou nèg yo fò ta detwi misye pou pa kite zo. Koulye a nèg vin ap ban presyon pou djaz pa fèt. Ou konprann? Ok. M di, a mesye, kèlkeswa lè kondisyon, konpa dirèk devan. Kèlkeswa lè kondisyon men m fè mizik avè yo. Pou m di gen nèg nan member ki te vin antre nan dizay, ki te vin ofri m kòb. M pa janm bliye sa. Gen yon gwo, gwo mawon ki te ofri m 60 mil dola avèk yon sèten enstriman. M pa t pran kòb sa. Wow. Ebyen se pou tout sa, yo pral tire sou kay ou a. Kòman sa te pase pandan nou nan reyinyon, katouch lage? Tire a, se pa t, lè sa a poko, se aktivite a pase koulye a la, n ap repete, n ap prepare. La, nèg yo tande, nèg yo tande n ap fè reyinyon, bagay, n ap reyini, bagay, n ap pale antre nou. Sa vle di ke y ap chache konnen ki kote n ye. Ki kote n ye, se ki vle di, se pou y ap bay presyon depi, pou yo konnen depi yo kraze tèt sa a, yo kraze tèt koulèv la, la pa gen anyen ankò. Djaz la p ap fèt. Paske nèg yo pa t vle sa fèt. Lè nèg yo wè djaz ap fèt, yo menm yo vin ap ofri. Koulye a yo vin ap ofri ni mwen, ni Ali, e avèk ansyen koekipye nou, Gaston, de zavantaj pou nou pa ale. Men mwen menm, m gentan gen yon feeling. Si m retounen, Ali ka sove. Gason ka sove. E mwen t pral nan zen an paske e mwen t te mè a. E mwen t tou ap pede. A mesye, nou pa fèt pou nou fè tèl bagay tèl jan. E mwen k ap bay konsèy la. E ke depi yo elimine sa, koulye a la, pa gen anyen ankò. E konsa m te wè feeling nan. E m di, Francis, kèlkeswa lè kondisyon, si nèg yo yo menm yo vle retounen, yo mèt retounen. Men m p ap fè wout sa menm, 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 menm. Men se pou sa yo ta pral tire sou kay ou? Non, yo vin tire sou kay la pou fè kè sote, pou bay presyon. Ou konprann? Men, Francis, se tire te tire, sa wotè dòm yo t ap tire, se pa anlè, non? Wi, tande non. Lè m di se presyon. Paske lè m te, paske te gen polis ki vin nan kay la. Te nan repòtaj la. Ou konprann? Epi polis yo di, bon, nou di chita nan salon lakay la. Ou konn vin lakay la? Wi, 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 wi. Bon, ou konn vin lakay la, ou gade kote m te chita anfas pòt la. Se ki vle di, se pa t paske premye bagay yo fè, e kraze, yo kraze vit la. Yo kraze vit la. Se ki vle di, koulye a la, mwen menm m pral sot deyò epi defen an di m konsa ke pa soti, pa soti, pa soti. Paske yo kòmanse tire deyò a. Koulye a, di pa soti, pa soti, pa soti. M antre, m antre, m ap gade n ap abrite kò nou. Epi sètensi ke koulye a la, yo tire, yo pa tire dirèkteman nan vit la pou l antre nan salon an, yo tire sou kote a l al pran nan yon mi. Ou konprann? Se ki vle di, se ki vle di pa antre dirèkteman. Se kòm m ta ka di w nenpòt lè ou ka vin lakay la, m ka montre w kote bal la antre anndan an, l al frape nan yon mi. Yo pa tire dirèkteman nan vit la pou l vini nan salon an, paske lè m tande bagay la fè boww, sa e vit la yo kraze. Ou konprann? Men aprè tire sa, Pè Francis, èske fanmiy ou te aksèpte ou kontinye fè reyinyon nan kay la? Èske rès mesye yo pa di, a, jan bagay la ye la, mwen menm retire kò m? Non, lè yo vin, se lè vin mete dife, se lè mete dife, m te ka pran presyon, mete bagay, vin boule machin devan lakay la. Men, defen madanm nan se yon fanatik malad. Èske lè yo vin mete dife a, djaz la te gentan fèt lè sa a? Non, la, lè dife a, djaz la gentan fèt, nou gentan jwe nan Soca City. Nan Soca City, ok, ok. Lanè, e sa m ta di moun yo talè a, m di Nu Look pran nesans nan Brawud, Nu Look se djaz Fort Lauderdale, Nu Look pran nesans la nan Soca City a la. 1 desanm. Men defen an se yon moun ki pa te pran presyon non, li menm. Non, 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 non. Mare Siko sa, mwen menm m ka di sa, se te yon fanatik malad a li te ye. Se ki vle di m gen tout, m gen tout bagay yo. M gen tout atou pou djaz fèt. Fanatik malad a li. Malad. Piga moun pale a li mal menm, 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 menm. Lè ou pale a li mal, tansyon an ka monte l. Si l ka voye wòch, li ta menm voye wòch menm. Men pou n rive la, pou n rive la kote n ye jodi an la, pou djaz sa rete kanpe sou pye, m konnen m t ap pale talè a, m t ap di ke se yon djaz, si gen djaz ki pase peripesi, si gen djaz ki pran, ki pran gaz sou latè, m panse djaz sa Bon, se afè, li pote, afè gaz, li pote, afè gaz la, non, chanpyon nan sa. Bagay sa se, se, se ke nou tèlman pran gaz, se ke gen yon koup di lane, bon, chanpyon nan sa, nan chanpyon nan sa.